Bonswa, bonjou, sa depan de lè n ap gade videyo a. Pa bliye ale sou chanèl YouTube mwen an, ban mwen yon like, abòne avèk chanèl lan pou nou ka jwenn plis ti detay nan men mwen. Maten an mwen pote yon ti remèd pou nou, pou tout moun konprann sa mwen pral di a, mwen panse ke nou konnen li. Nou tout konnen sa se kanèl, men ni kanèl, bwa kanèl la, bwa, wè li? Bwa kanèl. Nou konnen sa se pèsi, asosi, fèy pwa kongo, lay, ti bonm, tout konnen li gen isi, sitwon. N ap bezwen si n ap pran sitwon an 3, wè li konsa. Fason ke m ap montre nou, paske m p ap bay tout detay yo nan videyo men. Ou fè li konsa. Ou koupe li konsa. N ap pran tout fèy sa yo, n ap lave yo ansanm. Ou menm ki gen yon enfeksyon, lè w ap pipi ou santi devan w ap grate w, ou santi ou pa nan nòmal ou. Epi tou ou pa bezwen gen santi devan w ap grate w pou bouyi te, pou bwè. Ou pa bezwen toujou ap mache lopital bwè konprime. Chak bagay, chak konprime ou bwè li gon lòt efè li fè nan ou. Fèy natirèl sa yo, m panse si nou fè yon bon te, ou mete li bouyi, mete tout fèy yo bouyi ansanm. Aprè sa, ou pran te sa, ou bwè li avan ou manje, oubyen lè w pral dòmi. Ou met, ou pran fèy ti bonm nan, ou pran pèsi an, pèsi a li bon tou pou lè san w, lè règ ou ap vini, li vini an boul, l ap ede w. Pèsi a vrèman bon pou ou menm san w ki fè boul, lè san w vini, san w pa vini nòmal, pèsi a ap ede w, l ap fann san, l ap ede w. Asosi a, tout moun konnen asosi a vrèman, li bon pou enfeksyon, li bon pou pakèt bagay, se yon remèd amè. Sitwon an ankò, se yon remèd k ap clean ou, li bon pou enfeksyon. Si w vle w ka mete jiwòf ladan li, lay la, men m pa mande pou met tout tèt lay la, w ap pran bwa a avèk yon grenn lay, avèk ti po, mete bouyi ladan li, ou bouyi tout te a. Lè fini ou bwè li, l ap vrèman ede w pou enfeksyon an.